Misye pral kraze peyi a. Vèb pleurer au temps présent, je tu. Bonjour elèv. Bonjour. Ok, etan done ke gen yon kantite jounalis ki nan lari pa rapò ansanm avèk lekòl lan ki pa ka kontinye, nou pa konnen èske ou prè pou reponn a kèk kesyon nou gen pou nou poze w jounen jodi a? Wi, m prè pou m reponn kesyon yo, paske m toujou, jounalis yo toujou konn poze m kesyon. M gen yon egzamen m te pase deja, but m pa konnen, w ap pase yon dezyèm egzamen avè m ankò? Bon, wi, wi, se sa. E deja, premye kesyon ke m genyen pou ou, èske w ka ban mwen 6 vwayèl yo? Oh, poukisa e kesyon fasil sa ou poze m? Les six voyelles sont. Misye pral kraze peyi a. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ah bon, ou te chita nan premye ban. Wi. Dezyèm kesyon ke m genyen pou ou, kiyès ki pè endepandans Ayiti? Le père de l'indépendance Haïti. M di, eh! Misye pral kraze peyi a. E, kòman rele patnè sa menm? Patnè ki ret anwo a, wi. Ariel Henry. Ebyen, dènye kesyon ke m genyen pou ou, èske ou kapab konjige vèb pleurer pou mwen o prezan? Vèb pleurer au temps présent, je tu.